Hello mes amours yo, kòman nou ye? Se Joslin, mwen back an bèl videyo pou nou. Videyo a se videyo Nwèl la, nou t ap mande m dekorasyon. M pa fè videyo a kote mwen moutre nou kote m mete l lakay la non, m fè videyo a m moutre nou tout sa m achte pou Nwèl la. Nou konnen apre sa m p ap ba nou ti danse. Ye, ye, ye. So, m moutre nou tout sa m achte yo nan videyo a, yo pa chè, yo bon kalite. So, kontinye gade videyo a pou nou ka wè l. Mwen renmen nou anpil. Epi nan videyo a n ap wè yon bon bèl sè m. Bondye fè m kado 2 sè pou Nwèl la. M di Bondye mèsi. So, si l ka fè l pou mwen, li ka fè l pou ou tou. So, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Hello mes amours yo, kòman nou ye? Se Joslin, mwen back. Ok, nou t ap mande m videyo Nwèl, men videyo Nwèl, ok? M pote tout sa m pral dekore kay la pou nou, pou nou wè l. So, ann gade. So, sa, se sa m pral mete nan mach eskalye a. Avèk fireplace la. Kijan yo, m pa konn kijan yo di fireplace la an kreyòl. Kote dife a. Kote w ap gade nan fim kote dife a. So, m pral moutre w li. Men sa. Sa m achte sa 40 konbyen dola. Li tou vini a limyè. Epi mwen ap jis met koke l la. Sa se premye a. M mete yo atè a paske sè m nan la, l ap pote ban m tou. Paske m achte sa se pou fiyèl mwen ki prale Texas. Ok, men sa yo, gade sa yo. Sa a se pou bèl dekorasyon pou Nwèl la. Sa nou panse? Nou wè l trè bèl e yo pa chè. Tout sa yo m achte yo Burlington avèk Ross. M pa achte lòt kote ankò. So, egzanp sa a, sa vann 20 dola. Bèl ti dekorasyon, ou ka mete l la si w vle. Ou mete l la epi w dekore. M pran vè ladan l. Men dezyèm nan, 20 dola ankò. Sa a m achte l nan Burlington. So, ou ka al nan Burlington kounya la, w ap jwenn tout. Tout dekorasyon sa yo pou Nwèl la. Tout sa yo, se nan Burlington. Apre sa, sa a, m pral met foto mari m avèk pitit mwen anndan sa, epi m ap mete l sou tèt sa, jan n ap gade a. So, sa se tout sa m achte. Konbyen m achte sa? 15 dola. Sa vann 15 dola. So, sa a, m achte sa pou ti gason m nan, li make Merry Christmas, li gen machin epi li gen pyebwa sapen an sou li. Trè, trè, trè bèl. Lè w ap achte, fò w achte pou pitit ou tou. So, sa nou panse, pa bliye kòmante pou nou di m sa nou panse. M ap montre nou tout nèt, gen bèl dekorasyon. Wouch, sa m achte l pou mitan tab la. Sa vle di, m mete sa nan mitan tab la la, epi l ap vire, m ap met po flè, m ap met bèl bagay sou. Menm nan Goodwill m achte. Lè w ap dekore, depi bagay la bon kalite, li bèl, ou pa bezwen anyen ankò. So, fon ti koupe. Nou wè m gen bèl sè m nan la, Bondye ban m 2 kado, 2 kado pou Nwèl la. A vle di, demwazèl sa se youn nan yo, m di Bondye mèsi, pa dekouraje a lavi a, paske si l ka fè l, si sè m sa ka la, ou ka la tou. Ann kontinye. Sa se elf, gade. Sa, timoun, ha, m pral pot dekorasyon pou nou wi. Sa yo tèlman bèl, timoun, yo cute, e yo pa chè non. 24 dola. Non, sa a pa vann 24 dola. Li vann, li te vann 24, li vann 13 dola. 13 dola, men yo. M ap met tout la pou nou, pou nou wè yo. Al nan Burlington avèk Ross. Oubyen Marshall. Marshall vrèman bon pou si w ap achte. So, moun Ayiti m yo, m konnen pa vrèman. Ooh, gade sa. Sa nou panse? Sa a bèl, pa vre? Li trè bèl. Sa nou panse? Tout sa yo se pou dekorasyon. Sa vle di lòt ane, m p ap nan achte dekorasyon, m ap toujou pran lajan, toujou pran kòb la. Tande? Pran kòb la nan men mari nou. Pa di, oh, m pa bezwen kòb, m gen dekorasyon deja, toujou pran lajan. So, e sa m fè. So, sa, sa yo pral nan mach eskalye a. Sa pral nan mach eskalye a. Tout sa yo pral nan mach eskalye a. Oh, e zorye yo nou pral wè ki bèl. Tout sa yo pral nan mach eskalye a. Men jan l fèt, trè bèl. Epi gen balèn tou wi. M achte balèn. So, Josiane fè shopping avè m. Li t al fè shopping avè m. Sa yo ansyen yo wi. Sa se yon ti balèn. Ouvri l. Santi bon, li santi Nwèl. Se epi m mete l la. Sa se la menm choz. Sa se la menm choz. Sa se menm bagay ki pral nan mach eskalye yo. So, n ap kontinye gade videyo a. M achte zòrye sa yo, sa egzanp, lè nèj ap tonbe se konsa nèj yo ye. So, a vle di m achte zòrye sa yo pou konsa pou nèj la, epi yo vrèman bèl tou, m achte l pou kanape a. So, apre sa, men sa m pi renmen. M gen 2 chèz. Si n ap gade si n ap gade dekorasyon m yo, nou toujou wè m gen de chèz vè. M pa konn si yo pa vè, ble, ble ki velvet. So, a vle di m achte, gade, gade jan sa yo bèl, timoun. Ou wè jan l bèl? So, a vle di m achte de sa yo pou chèz sa yo ki la, de ladan yo. E m pa achte yo chè non, m pral ba nou pri a. Yo bon kalite, bon bon kalite. M achte l 13 dola, chak grenn nan 13 dola. Pou Nwèl la, sa nou panse? Li make peace. Sa vle di lapè. So, apre ki sa ankò, Josie? Oh, gon zòrye toujou wi. Sa, m pa t ap ka pran bagay ki make Joyeux Noël. Konprann? Sa, m achte sa nan Tuesday Morning. Tuesday Morning nan se yon lòt store ankò ki vann bagay bon kalite, yo pa chè. Sa k fè m toujou di bon kalite, paske lè w ap achte, gen bagay ki chè ki pa gen bon kalite, gen bagay ki meyè pri ki gen bon kalite. So, sa make Joyeux Noël, non, sa make Nwèl. Nwèl. M ta swete m kenbe l byen. A konsa? Wi, Nwèl. So, m renmen sa anpil tou. Epi m renmen design la. Sa nou panse? M mete tout la. Men lòt zòrye a. Zòrye sa a bèl. M renmen depi yon zòrye ou ka fè l konsa, li bèl. So, men lòt zòrye a. M pran zòrye wouj. Apre sa, kisa ankò, sista? So, tout sa yo la. M gen, oh, wi, men youn ankò. Wi, pote sa yo. Sa yo sa m te gen ane pase, paske ane pase m pa t nan kay mwen, m pa t dekore anpil pou Nwèl la. So, men jan n ap gade a, se bèl dekorasyon yo. Pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Mwen renmen nou anpil. Mwah!